Zanmi pa m, mèsi paske w vizite chanèl la. Pwofite abòne kounya la menm pou pa rate okenn videyo. Aprè sa, klike sou bouton notifikasyon pou pa rate okenn nouvo videyo epitou pou resevwa yo avan. Sa w panse? Bonjou bonswa zanmi pa m. Dènyeman m te fè yon videyo pou m te montre kòman pou gen yon kont Canva Pro. Men, email nou itilize a se yon email dispozab. Sètadi, a nenpòt kèl lè ou ka pa gen aksè a email sa a, se Canva mande w pou verifye email lan paske pa email ou li. Jodi a m pral montre w kòman pou asosye email pèsonèl ou avèk kont Canva sa pou pa janm pèdi kont lan. Paske l ap pi fasil pou ou, ou sonje pèsonèl, email pèsonèl ou, olye ke ou sonje dispozab email sa. Ann ale. W ap gad sou ti ikòn ki bò kote anlè a ki bò kote créer un design. Lè w klike sou li, w al nan paramètres du compte. Epi, nan paramètres du compte, w al nan facturation et équipe. La, lè w klike, li ba w gérer les membres. W ap seleksyone nan gérer les membres pou w ka ajoute email pèsonèl ou an. Ok. Li vrèman enpòtan pou pa pèdi kont lan. La w ap antre email pèsonèl ou, sa w itilize pi souvan, sa w sonje an. Li vrèman enpòtan pou chwazi pwofesè, pa chwazi etidyan non, chwazi pwofesè. Kounye a w fè envoyer les invitations. Klike sou envoyer les invitations. Kounye a ou pral sou email ou pou konfime envitasyon an. Ban m eseye dekonekte sou kont prensipal la. Ok. Lè ou ouvri email envitasyon, ou fè rejoindre la classe. La ou pral fè s'inscrire avec une adresse email. La, ou chwazi non, epi tou email sa ki deja resevwa envitasyon, ou p ap chanje l paske email pa w. Ou chwazi yon modpas. Epi ou fè démarrer gratuitement. Ok. La, ou gentan asosye kont pèsonèl ou avèk nouvo kont Canva Pro la. Nou pral verifye tout. Ok. Ou gen aksè avèk tout design pwofesyonèl yo, et cetera. Ok. Kounye a la, li vrèman enpòtan pou gade pou wè si kont ou an konfime. Ann eseye monte la pou nou wè, nan paramètres du compte, nan facturation équipe, nou wè ke nou ka ajoute manm tou. Men lè n al gad nan votre compte, nou wè kont lan poko konfime. Nou retounen nan email lan, nou konfime email lan. Boom, confirmer l'adresse email. Ok. Aktyèlman la, email ou konfime. Ou ka konekte avèk kont pèsonèl ou, avèk email pèsonèl ou san pwoblèm. Donk, ou pa gen pou itilize email dispozab lan paske ou p ap sonje l fasil. Sa se son email ki itilize a nenpòt kèl lè l ka chanje. La, ou gen aksè avèk kont Canva Pro, ou ka konekte, dekonekte, ou ka konfime email si Canva bezwen verifye. Donk, ou gen aksè avèk kont lan. Mèsi anpil. Pataje videyo an pou lòt moun ka benefisye tou. Ciao. Mèsi anpil paske w te gade videyo sa. Li toujou enpòtan pou aprann yon bagay nouvo chak jou pou itil tèt ou demen. Kontinye pataje videyo sa ak fanmi w, ak zanmi w. Mèsi anpil. Epitou pa bliye abòne ak chanèl la pou pa rate okenn videyo. Mèsi anpil.